Vyann nou bèl wi. Wap fè m boule. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye e e e e. Jodi an la guys, Tan deside poze l lakay li, epi tan an vrèman sonb, epi l di l pral fè yon ti asado. So, m envite nou vin manje avè m. M pral fè yon ti asado pou Vani, epi m gen yon patnè m k ap vin la tou. Jodi a m pral wè Stan antanke chèf k ap fè vyann boukannen guys. Men recho an la a. So, recho an vrèman sal. Avan nou fè asado lan, so mwen pral pwòpte l guys. E avan m fè vyann boukannen an, mwen pral pwòpte l. Si nou tande yon bri konsa, sa rele mayachi. Mayachi an, sa sa vle di, se lè kòmsi ou voye rele moun sa yo pou yo vin fè yon moun ki se jou fèt li sipriz oubyen nenpòt sipriz ou ta renmen fè madanm ou, ou ka voye rele moun sa yo san madanm ou pa konnen. So, guys, sa se lè Vani grangou, gade, gade non pen chèch, gade. Nou wè guys, nou wè? Pen an pa chèch, li gen keson. Sa gen ladan ankò? Mwen talè. Guys, nou wè? Bebe, pa bouche non. Bebe, si w ap manje nan sa w nan? Gade guys, gade, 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 gade. M pral fè yon ti asado la guys. E Ok guys, jan m di nou la, Stan pral prepare asado lan. E avan tou m ap prezante nou vyann nan. Se yon ti vyann poul. Epi a yon ti vyann kochon guys. M ap di nou sa guys, so m pral pase sitwon ladan avèk zoranj si. Epi m pral marinen vyann nan. Silvouplè, vyann asado pa netwaye. Ok? M pa pral retire okenn bagay ladan. So, mwen jis prezante nou li. Pou lè nou wè l nan, pou nou wè l, lè nou wè l nan recho an, pou nou pa vin di m ke Stan pa netwaye vyann nan, guys. So, kote m ap viv lan, yo pa netwaye vyann. Sa ka rive m fè kèk ti netwayaj tou piti, m lave l. So, men mwen menm ki gen zoranj si mwen lakay mwen, guys. So, se yon bagay ki vrèman ra nan Chili. Mwen gen zoranj si lakay mwen. Avèk anpil lòt engredyan ankò m pral prepare vyann nan guys. M ta swete nou vin enjoy ansanm avè m pou nou vin manje ansanm avèk Stan. Paske Stan se yon chèf li konn fè ti asado li anpil. Si nou ta renmen m fè yon ti asado pou nou konsa, pa bliye kontakte m. Guys, Vani oblije bouche je l. Gade. Li pral fè kafe. Bebe, ki lè kafe ou pral fè pou manje avèk pen a janbon, hein? Men lè Vani ap leve nan kabann li, guys. Wè? Bebe, ou pa renmen pou bay manje? Gade, wè. Men. W ap manje nan sa non, baby? Baby, e se bon pou fanatik yo ka wè w. Men Vani, mezanmi, guys. Nou wè jan Vani lèd, nou wè. Sa lè l fèk leve nan dòmi an, li kal bwose epi l di, ba l al sakaje sa l jwenn anndan frijidè a, nou wè. Mechan wi, m travay di, m travay anpil. Kisa w fè bebe? Kisa w fè cheri? M travay anpil. Sa w te fè yè swa? Yè swa? Yè m travay tout jounen. Kisa w te fè yè swa m te travay tout jounen? Yè, m te gen kliyan. M fè yon jounen ap plenyen. Jodi a, m di moun yo pa vini paske m pa t la. Ban m di w talè, ban m di w, lè w di w fè yon jounen ap plenyen, kisa w fè? Ou pa di fanatik yo kisa w fè cheri. M penyen alonj, m met grèf, m fè zong, eksetera, mekòp. E si tout fwa yon fanatik ta Chili ta bezwen fè, li ta bezwen fè yon sèvis sa yo, w ap disponib pou li? Wi. Kòman l ap fè sa? L ap ekri m sou Instagram, Vani Kikina. Yeah. Epi m ap reponn li. Oubyen l ka kite yon mesaj pou nou kòm yon kòmantè, non? Non. Kanmenm, ou ka kite yon kòmantè, guys. So, si toutfwa ou pa ta jwenn Vani Kikina sou WhatsApp, epi Vani ap kontakte ansanm avè w, ou ka jwenn bon sèvis. Gade bouch Vani nan pen an, mezanmi. Mezanmi! Baby! Oh! W ap fè m boule. Guys, m ap byen montre nou Vani. M ap byen montre nou Vani lè l pa makiye, lè l grangou, kòman sa ye pou li, guys. Depi maten pou Stan fè manje a timoun, li di li pral fè asado. Kòman nou pou fè manje a cheri? Ou pa konn fè manje? M konn fè manje men kòman nou pou fè manje a? M al travay m vini ou ret kouche nan kabann ou pa janm fè manje. E kounye a w ap bwè ti kafe a pen. Wè guys, kounye a l pral fè 6 è a, 6 è apremidi. Men sa Vani ap manje. Ou wè jodi a kòman w di l, m pa di way. Ou konn di konsa, e nòmal pou ede madanm ou lè w ap fè manje. Nah, jodi a non, bebe. Jodi a lè w di konsa, kòman se ou pou fè manje a? Pa gen pwoblèm. Ok guys, m fin moutre nou Vani k ap boule epi k ap manje pen guys. So, mwen menm mwen pral fè le suivant. M pral prepare afè m pou m ka al kòmanse asaw lan. M gentan mete chabon nan recho an guys. So, m pral prepare recho an tou paske m gen pou m netwaye recho an. Apre sa pou n ka mete vyann yo boukannen guys. So, m gon zanmi m k ap vin la pou nou manje ti vyann boukannen an. Se pa anpil bagay. So, mwen te jis anvi fè l pa rapò ke konnen tanperati an pa nòmal. Epi se yon ti weekend li ye. Lè w ret lakay ou pa ka sòti, ou jis pwofite pou fè madanm ou plezi avèk yon zanmi. Pa vre baby? Mwen, paske ou di, se travay ki pou fè asado. E m pa di w. Pa kont, m gen pou m fè manje, ou rele m ou di m w ap fè asado. W ap gen envite, m ka fè manje. Men kounya la, ou di m, m kite w vini la. Kisa k asado a? Gen moun ki pa konn sa k asado a, bebe. Barbecue. Etc. Dakò guys. So, ann swiv ansanm avè m. Vyann boukannen. Barbecue se anglè li ye, men Ayiti yo plis di barbecue. Yeah, yo konprann. Guys, ann al swiv ansanm avèk Stan. Tas ou bèl wi. Mèsi. Ale. Yo te renmen bwè kafe Ayiti konsa? Non. M bwè kafe isit la pou fredi paske isit la fè frèt anpil. Li fè anpil frèt Ayiti, sa vle di, ou vle di si gen kèk fanatik ki te Ayiti k ap vin Chili, ou t ap dekouraje pou yo pa vini? Non. Se pa pou sa. Guys, malgre Vani ret kouche nan kabann li, m pral montre nou kòman li kite lakay li. Men nan tas Vani sot bwè an guys. Sa se sa m te bwè deja depi maten, li toujou ret la. Baby, ou p ap lave vèso sa yo? M ap fawouche l. Baby! Cheri! Cheri! M pa di w m t ap filme w lè w p ap fè anyen. Lè w lèd lakay ou pou m moutre fanatik yo. Guys, Vani genlè fache ansanm avè m. Antouka, si l fache ansanm avè m, so m pran videyo a m pran l nèt. N ap wè l guys, n ap wè kòman Vani ye lè l lakay li, lè l pa fè anyen. Kòman l lèd, kòman l pa vle fè travay lakay li, kòman l pa vle bay mari l manje. Ok. 4700 pesos men. Yo anonse m yo rive la. An atandan m ap prepare, m ap pase zo isi nan vyann nan la. Ok guys. Rakwoche non papa ou grangou e lakay ou ta vin manje bèt la. Ebyen misye frekan. Guys, nou tande jan m ap pale avèk nèg la, li di oh l grangou. Ay di se nèg sa li pa manje, misye pa manje vyann kochon guys. So sa se vyann poul la, mwen just ap prepare l la. Epi vyann kochon an m pral prepare l apa paske se frè m nèg la ye. M dwe respekte l. Sa se vyann kochon. Zanmi mwen pa manje vyann kochon, so m oblije fè l apa. Misye pral gade videyo a pou l ka wè ke m pa t fè manje vyann kochon, m pa t melanje yo. Guys, yon chèf pa yon jwèt. Sèl mwen k konsa nan Chili, zoraj sisi. Sèl mwen k konsa nan Chili, zoraj sisi. So, m p ap netwaye vyann nan guys, so mwen jis ap pase zoraj sisi ladan l, paske vyann boukannen pa konn netwayaj. So, si w wè moun netwaye l, pa kritike m. So, mwen menm, m just pase zoraj sisi ladan l, m pral sizonnen l guys. So, m ap pase zoraj sisi ladan l la, m sizonnen vyann nan, pou m al mete yon ti sèl ladan l. So, sa se vyann kochon pou manje pou kò m. M p ap bay cheri m nan paske l la fè parese. E maten l va te. Oh, zorèy si yo. Si w ta anvi manje yon zorèy si menm jan avè m, kontakte m. Bebe di m djòl anpil paske m gen zorèy si lakay mwen. Sèl mwen ki genyen l. Lòt moun ki genyen l nan Chili, non. Vyann zorèy si sa m te kite l, m te ka netwaye recho an, guys. So, ann al swiv ansanm avè m. Baw! Monchè pa yon jwèt. Ki ti mouton w kale zong si pou koupe l konsa nan sans la? Manman m cheri, manman m. Manman w? Manman m. Ou te resi konn yon bagay. Guys, se sèl sa m te konn aprann. Alò, m pa pral di te aprann, men m te konn wè manman m ap fè depi fasil Ayiti m te konn fè. Just koupe zong si an konsa. Paske m konnen lè w retire tout po an nèt depan de zong si an, li ka tou kraze nan men w. So, m oblije kite l konsa guys. Se sèl sa m te konn fè Ayiti. Ok? Men apa de sa guys, anyen ditou. Men kounye a la si w wè m se yon chèf, apre Bondye nan syèl la e Vani. Baw! Nou lage l. Ok guys, jan m te di nou an, so m pral prepare l. Pran san w byen, byen netwaye l guys, paske dèfwa lè bagay lan dòmi deyò, men kèlkeswa kote l dòmi an, mouch gen dwa vole sou li paske vyann, konnen vyann atire mouch anpil. So fò w byen pran swen l. Lè w pral bay madanm ou yon ti vyann boukannen, fòk li byen bon, byen gou. Ou genlè frèt anpil tou. Anpil so, si m pa t frèt, m pa t ap janm abiye konsa. Men m frèt anpil. Ok. M frèt anpil, anpil, anpil. Ou pè fredi? M pa twò pè fredi non, mwen renmen ale. San pwoblèm. Ki anlè tèt mwen an. Li just di mwen pou mwen etire fon la pou mwen mete l avanse lòt bò mwen. Se pa yon pwoblèm, paske fòk ou respekte moun. Fòk ou aprann viv ansanm ak moun. Men se vrè ke gen dwa se mwen gon bagay m bezwen fè, m di l fò m fè l, l ap fè l. Ou konprann? Sa rele vrè nan konvivans. Mwen vin lave men an paske ou konnen maladi an deyò. E kèlkeswa maladi an pa t deyò, fòk ou te toujou pran swen sa paske sa w pral manje w pral met nan vant ou. Fòk ou fè gran prekosyon ansanm avèk li. So, ok. Nèg andeyò yo pa konn limen dife. Ok guys, e gen moun ki fè vyann boukannen, m pa kache nou di nou, nou wè jan l blanch, konsa moun nan nik lage l. Ok, men mwen m pa deside lage l nan recho an konsa paske, ou konnen, e ayisyen nou ye, fò n bay ti bagay lan gou. M pap ba nou manti, jan nou wè l lan guys, nou wè l? Konsa moun nan ta annik pran li lage l nan recho an. Men so mwen m pa konsa, mwen achte yon pakèt medikaman pou m met ladan. M ap mete yon ti vinèg. M ap byen prepare l. Ou menm ki ta renmen manje yon vyann boukannen konsa, pa ezite rele m. Guys, m gentan fin mete vyann poul mwen la. E kounya la m pral prepare vyann kochon an pou m ka mete l. So mwen oblije mete vyann poul la apa nan vyann kochon an paske mwen gen zanmi m nan ki pa manje vyann kochon. Fòk ou aprann aksepte sa paske li vin vin lakay ou, li pa manje yon bagay, ou oblije fè l manje san l pa konnen. Gen moun ki fè sa wi, men mwen m pa fè l konsa. Nan peyi sa m ye a, yo menm depi y ap fè vyann nan, annik achte l, yo pa bezwen konnen. Si l te lave a tout san, annik tire l nan recho a. Men nou menm ou konnen nou pa konsa, nou renmen bagay ki gou. Nou oblije sizonnen l. Y ap pote yon moulta ba ou la. Lè l gen epis ayisyèn nan. Li bitan. Li pa chini an. Ba, bon sa mwen, mwen, mwen pa te ka fè o serye, da fon vyann. Medanm, Ou san fè. San tire. Ayisyen k t ap fè l? Non, chini. O chini k t ap fè l, wi. O chini ki ap fè l. An ou nik met dan w epi 100 fè ch. San vole. Se Ayisyen ki te fè l pou ou. Nou t ap di l malpwòp, li pa konn fè manje. Gen yo tou di zay men kan sa yo Kisa? Original. M pral montre nou yon gason k ap fè manje guys. Donk gason sa fè manje a paske li ta renmen jwenn pi gwo bout vyann nan se sa k fè l ap fè. Nou tande guys, nou gason krèm. K gason k ap fè manje paske l ta renmen jwenn pi gwo bout vyann nan. N ap swiv ansanm avèk mwen. Ok. M p ap veye pou nou non. Montre nou. Moun yo k ap fè asa, asa, asadou. Oh, vyann nou bèl wi. Mwen cho a ka limen non. Montre nou guys. Yo, si w ap limen dife a konsa, l ap fè vyann nan sote menm? Kòman sote? Devèlta. Ou pa menm konn sa w ap di, ou pa menm konn sa w ap fè a. Kot byè a, vide byè a ladann non. Li pa twò fim, l ap fimen menm. Kite l la. Pati la. Ou pa menm pase. Yeah guys, se konsa yo ap fè asaw la dèyè do m. Ok. N ap fè yon ti asaw la guys, so ti sa k rele Moïse lan, li vin la guys, ou konn sa l di, oh, yo, vyann nan bon deja men mwen grangou wi. Wè m lakay mwen mèt la, fè m peye Uber. Fò m peye Uber, fò m. Kè l tèlman cho. Ou ta si yon Uber pi ba pri. Gade m gran nèg, m gran nèg vre baz. A milyonè wi. A milyonè monchè. A milyonè monchè. Fanmi di li di goute gwo. Bon sa mawon. Ok guys, so vyann nan deja prepare. Men ni guys, so na di m kisa nou panse nan kòmantè paske Stan jodi a li fè yon ti vyann boukannen. M te envite nou pou nou te vin manje l ansanm avè m guys. So, si nou wè vyann nan gen yon ti koulè konsa, se pa paske l boule guys. N ap gade sou po an ki gen sòs barbecue an ki ba l efè sa guys. Men si nou wè anba vyann nan la, jan n ap gade an la, vyann nan parèt nòmal. Men nan pati sa yo, se ti sòs barbecue an ki just fè sa, ok guys. So, mèsi paske nou te enjoy bèl ti videyo sa. Pa bliye fè sa ki pi enpòtan an. Abòne avèk chanèl lan, like, pataje, envite yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl lan guys. So, jodi an la se konsa n fè l, se konsa nou n ap trip, mwen ansanm avèk Vani epi yon zanmi. So, enjoy ansanm avèk nou guys. So, sa vrèman fè m tris paske m ap manje m pa ka ba nou. Men nou konnen tout sa m manje, nou menm n ap vale guys. So, mèsi anpil. Abòne avèk chanèl la guys. So, abòne, like, pataje. Nou bezwen wè Vani? Si nou anvi wè Vani guys, n ap fè m konnen paske m gentan ba nou wè Vani deja. Kòman l te ye maten, kòman l te ye guys lè l te fèk leve an. So, kounye a la m pral envite Vani vin manje ansanm avè m guys. Ok guys, so jan m te anonse nou an guys, mwen fin fè ti manje an la. Pou nou wè Vani k ap manje guys, so ansanm avèk lòt zanmi m nan, Moïse. Kòm ou gentan manje deja menn, kòman w santi vyann nan? Vyann nan bon wi. Vyann nan gou. Ok. Piman anraje menn. Piman anraje? Vani, konbyen nòt w ap bay Stan sou 10? 9 sou 10. Oh, 9 sou 10. Poukisa w pa 10 sou 10? Mwen 7 m ba li. Paske vyann nan sèk anpil. Ok. Ou konnen koutim pa nou, nou menm nou toujou renmen fè vyann sèk, nou pa renmen kòmsi l nan li pèt blanch la. Ou konnen sa. Si w te vle l konsa, m te ka ba w l konsa. Moïse, poukisa w ban m 7? E, m gentan abitye avèk vyann chili an. Sa vle di ou gentan bliye koutim pa nou an. Wi. Nou tande guys, poutèt nèg la gentan bliye koutim pa nou an, li abitye avèk koutim chili an, sa vle di li ban m 7 sou 10. Sa vle di la, so pou li vyann nan pa bon. Alò, pa di l pa bon non, kan li ankouraje m avèk yon 7, men li just fè l. Men si m te ba li nan, si m te ba li nan fason chili an, li t ap ban m 10 sou 10 lan. Jan w wè Vani ap manje l lan guys, so se konsa l ye vre. Se konsa avèk tomat epi yon pen, epi avèk byè. Nou pa fè l a bannann, pa rapò nou pa fè l nan koutim ayisyen an. Men so nou fè l nan koutim chilyen an, se sa k fè w wè Vani ap manje l avèk yon tomat, yon pen, epi byè, epi lwil, sèl pou l te fè ti salad melanje a sòs a tomat lan ya. Bye!